À la sélection, appel à la sélection, à la sélection, Mawòk ki ap mennen yon gòl a 0. Mawòk ki ap mennen yon gòl a 0 sou Brezil. La, pwoblèm p ap fini. Pwoblèm p ap fini. Mawòk ki ap mennen yon gòl a 0 pou le Brésil. Medam e mesye, Mawòk ki ap mennen yon gòl a 0. Atansyon. Kòman nèg ye? N ap frape, n ap frape. Mwen, m kontan wi, anpil souri sou vizaj mwen, bò kote w tou. Ebyen, se sa l ye, bon, peyi nou nan batay. Peyi nou nan batay, patizan, èske w konprann, nou pa ka pa kontan. Ok, kòman w ap tann aswè a la, 9 è, kòman w ap tann aswè a? Bon, n ap tann viktwa peyi nou, n ap tann viktwa Ayiti, se sa l ye wi. Alò, ou panse nou menm nou kapab fè yon viktwa anfas Ekòs? Bon, e afwontman an li p ap easy, li p ap fasil, paske kèlkeswa peyi ki kalifye pou mondyal la, èske w konprann, li pa ka ti peyi ankò, li pa ka ti ekip. Ou konprann sa m di w la? Men sepandan, nou kwè nan jwè ke nou ye a. Nou gen boul, nou gen boul lakay nou. Nou gen boul? Byen si. Ou konn foutbòl? Byen si, nou gen boul. Kisa w remake, kisa w remake de ekip nasyonal la? Monchè, se gadyen an, gadyen an, Placide. Èske w konprann, ki gen gap, ki gen lakin lakay li, donk m swete ke li repran men l, ou wè sa m di w la, m swete ke li travay sou sa jiskaske, paske adaptasyon an li fasil. Ou wè sa m di w la, se yon kesyon de pratik. Ok. Ou wè sa m di w la? Wi. Se yon kesyon de pratik. Alò, nou bay anpil jwè, anpil nan jwè nou yo se nan dyaspora ke yo sòti. Ok, gen anpil nan yo ki pa fèt an Ayiti tou. Malerèzman, malgre sa, nou wè fyète bò lakay yo pou yo reprezante drapo nou an, drapo ayisyen an. Donk sa sa vle di kisa pou ou menm, ou menm kòm jèn, ou menm kòm moun k ap viv anndan peyi a? Bon, onètman, m ap reponn ou kesyon sa a. Ban m di w, depi w nan seleksyon nasyonal la, ou se Ayisyen. M pa bezwen konnen si w pale kreyòl, si w pa pale kreyòl. Depi m wè w nan seleksyon an, ou reprezante èske w pa ann Ayiti. Donk, se le drapo. Se sa. Ou se Ayiti, ou se Ayisyen, anfèt. Alò, jwè yo jwenn anpil kritik pafwa lè yo pase akote nan match yo. Donk, ou ta renmen voye yon konsèy bay moun k ap dekonseye jwè yo oubyen k ap pale mal sou rezo sosyo ki ka dekonsantre jwè yo sou tèren an? Ban m di w, pou mwen menm, lefètke jwè yo mye plase, èske w konprann, pou yo pote viktwa ba nou. Ou wè sa m di w la? E lidè yo ye. Ou wè sa m di w la? Nou menm nou se swivè. E swiv n ap swiv yo. Se yo, èske w konprann, ki konn teknik, estrateji ki ap mennen, èske w konprann, pou yo ba nou viktwa. Èske w sa m di w la? Donk, wi, nou se fanatik, nou ta renmen sa fèt konsa, men sepandan, nou pa nan reyalite a. Ou wè sa m di w la? Donk, sa di, jwè yo se yo menm pou ki itilize tout estrateji, tout taktik pou yo kapab bay viktwa. Fè kè nou kontan plis. Jodi a mwen pran w kòm on konseye. Jodi a ou se on konseye. Ki konsèy ou ta renmen voye bay Ayisyen ki pral gade match la, Ayiti anfas Brezil, Ayiti anfas Mawòk, Ayiti anfas Ekòs? Nou konnen an Ayiti gen anpil fanatik Brezil. Ki konsèy ou ta renmen voye bay Ayisyen yo ki pral gade match la, ki pral chofe ekip an Ayiti a oubyen ekip Brezil la fas Ayiti? Bon, sa m kapab di, mwen menm, pèsonèlman, m se yon Ayisyen. Donk, sa vle di, m sipoze sipòte Ayiti. Ou wè sa m di w la? E otrefwa, m te toujou konn ap sipòte Brezil. E m kapab di w ke m swiv anpil mondyal, m swiv anpil koup di mond deja, men se premyè fwa ke m pral gade drapo pa m nan, m pral gade les jeux haïtiens, ou wè sa m di w la, donk se yon fyète, donk m gen rezon pou m fyè. Ou konprann? Donk, m pap, donk sa vle di chak moun gen, you know, gen chwa pa yo, gen panchan pa yo, ou wè sa m di w la, donk m pap ka deside pou yon moun, men m ka bay konsèy lan. Ou konprann sa m di w la? Antanke Ayisyen, mwen menm antanke Ayisyen, m panse ke tout Ayisyen ta sipoze sipòte Ayiti. Donk se sa l ye. Men sepandan, w ap jwenn pa mal Ayisyen, sou sa m di w la, ki plis Brezilyen, ki plis Ajanten ke Ayisyen. Ou wè sa m di w la? Men, m swete ke yo gade du calme. Si tout fwa ke Brezil ta make, ou wè sa m di w la, donk pou yo pa tease, ou konprann, takine fanatik ayisyen yo. Ou wè sa m di w la? Donk, sinon, kisa w panse sa ka fèt? Sinon, ap gen yon rezilta ki trè nefas. Sinon, ap gen yon rezilta ki trè nefas. Èske n ap gen majorite moun ki pral chofe Ayiti? Majorite moun pral chofe Ayiti? Frè m, m ap di w sa klèman. Wi, nou pa ka kont yon moun ki chwazi pa sipòte Ayiti. Ok, donk yo renmen Neymar, yo renmen Vinicius, pa de pwoblèm. Men sepandan, Ayisyen an li menm k ap sipòte peyi pa l la, li pa pral aksepte pou l pran gòl epi pou l wè ou menm èske w konprann kòm Ayisyen, men ni wi, ou menm kòm Ayisyen èske w konprann k ap bat bwavo, k ap leve men, èske w konprann k ap ankouraje. No, so, m swete ke yo gade du calme. Wi, yo kapab sipòte Brezil, yo kapab sipòte Ajantin, pa gen pwoblèm. Men sepandan, fè l san mokri, ok, pa takine lòt fanatik lan. Donk se sa ke m kapab di, paske jan m sot di talè lan, li kapab debouche avèk yon rezilta katastwofik, se si. Konsèy sa, m kwè ke konsèy sa, se pou tout Ayisyen ki pral gade match, sitou Brezil anfas Ayiti. Kòman w rele? Kòman w rele? M se Gérald Bernier, anfèt m se yon pwofesè anglè. Ok. Ou se yon pwofesè anglè. Yeah, yeah, of course. Ok. Donk nou deja wè moun k ap pale avèk nou an, se yon moun non senpleman ki konn foutbòl e ki konnen kisa ke l ap di a tou. Èske gen lòt moun ki pral pale? Kameramann, pèmèt moun yo gade tout moun sila yo ki fè deplasman an jòdi a, ki vin swiv, ki vin gade sou plas dam nan Ayiti anfas. W ap pale avè nou? W ap pale? W ap pale avè nou? Mezanmi, n ap eseye jwenn kèk moun ki kapab bay, ki kapab plase yon mo e pou di nou kisa ke yo menm y ap atann a match jodi an e ki bay, ki mete Ayiti anfas peyi Ekòs la. E anpil moun sou plas dam nan, jan ke nou di l la. Anpil twonpèt, anpil twonpèt, sa fè nou di toutotan Ayiti pa elimine oubyen Ayiti pa chanpyon, bagay twonpèt la nou p ap ka retire l, nou p ap ka retire l. Paske se avèk li moun yo chofe, se avèk li moun yo vini nan match yo, se avèk li moun yo manifeste kontantman yo, pou yo fè santi ke nou menm nou nan mondyal. Ayiti nan mondyal. E sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Zanmi, kòman nèg ye menn? Kòman nèg ye? Sa k ap fèt? Kisa ki fè ke jodi a la? La, ou pa ka poze nèg sa kesyon. Ou pa ka poze nèg sa kesyon. Paske chak kesyon ou poze l, chak kesyon ou poze nèg sa, li reponn avèk yon.